Anwo la. Anwo la. 30 segonn, rete 27 pou mwen. Talè, talè, talè. Kot kiyè? M pa konnen, ou kiyè? Bonswa tout moun, kòman nou ye e e e e! Jodi an la guys, nou wè se Stan ki pou kont li. Men pa enkyete nou, Vanie pral parèt nan videyo. Videyo jodi an se yon ti challenge. M ap bouche je Vanie ansanm avè l. M anvi fè l kado kòb. Men pou m ba l kòb lan, nou konnen. Malgre Vanie madanm mwen. Men anyen pa fèt fasil sou latè. M ap ba li l kòm yon ti egzèsis. Tout sa m ranmase, se pou li. Bebe! Bebe! Vin. Bebe vini, bebe, bebe! Bebe vini, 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 vini. Vini, vini, vini wè m. Ok guys, men bebe, e jan m di nou an, bebe, m gon challenge m pral fè ansanm avè w. M pral ba w, m pral met, m pral bouche zye w avèk kach nen sa a. Lè m fin bouche zye w, m pral ba w yon gwo kiyè, epi m ap ba w asyèt, m ap lage kòb la atè a. Tout sa w ranmase, yo pou ou. Tout ap pou mwen. Tout sa w ranmase, tout pou ou. Hello guys. Ou fè m bliye sa l te pou mwen. Konbyen kòb? Tout sa w ranmase, tout pou ou. Konbyen kòb m ap pran? Tout sa w ka pran, tout pou ou. Tankou mwen m k ap pran? Sa w ranmase atè yo, tout pou ou cheri. Ok? Men sof ke san triche. M ap mare sa, ou pap avanse l, ou pap fè anyen. Ok? W ap met sa nan zye m? M ap mete l nan zye w. Kòm ou panse m ta pral fè l? Ou panse m pa t ap mete l nan zye w? Non, baby. M ap mete l nan zye w san triche, guys. Epi nou pral wè konbyen kòb Vanie pral ranmase. Oxala, mwen espere ke li ranmase tout kòb yo. Paske l ap ankò pi bon, bebe, si w ranmase tout, non? Sèlman tout kòb yo ap pou mwen? Wi, cheri, tout kòb yo pou ou. Ok, devan tout fanatik fidèl YouTube nou yo. Non, apre videyo a fini, m p ap ba w kòb non. Men cheri, m pa mande w kòb. M di w se pou yo ye. Devan tout fanatik fidèl YouTube nou yo. Tout kòb yo ap pou Vanie. Ok. Paske nou konnen mwen m pa koken, depi m di yon pawòl, se fini. Oh, sa ki la? Ok, guys, men. Men kach nen an. Tout moun ki konnen n ap swiv yo. Men kòb la. Men kòb la. Oh non cheri. Lè w ranmase l atè a, w ap kontwole sa w fin kontwole. Si w ranmase tout, w ap kontwole li pou ou. Men sa w ranmase a, w ap kontwole li pou ou. Ok. Vanie, e m pral met kach nen an nan figi w. Ok? Bon, kòb ou nan pòch ou, w ap met kach nen an. Wi cheri, fò m mete l avan. Fò m mete kach nen an nan figi w avan, wi bebe. Apre sa pou m pase pa aksyon. Vini. Guys, san triche. Talè, li sou do zye m, l ap peze do zye m. Talè, m ap ranje l, cheri. Li sou do zye w. M konnen w wè. M konnen w wè. M konnen w wè. Ou konnen m wè? Ok. M pa wè non. Sa m fè la, Vanie? M pa wè. Kisa m fè la? M pa wè. Ou pa wè? M pa ka respire byen tou non. Sa k fè sa? Gen pito e je m mare paske m pa respire byen. Ou pa respire byen? M gade, m gade si m ka avanse. Paske. Oh, w ap peze je m. E kounya? Bon mwen. Ou wè? Van ou wè? Èske ou wè? Ah baby, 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 M pa wè. Ou pa wè? Sa m pral fè w la. De. Ah, kòman w fè menm? Kòman w fè menm? Bon, m pa wè. Ah, cheri, ou koken. Ou koken. Ou koken. Ok. Ban m gade mwen. Paske guys, m pa vle Vanie gen kòb la konsa. Fò m ti ranje kò m. Ou pa wè non. Sof ke li peze zye m. Ah bebe, kòman. w ye konsa? Bon m wè nan bagay lan. Ben, m pa wè. Guys, m pral chanje l. M pral chanje l paske malgre ke m ap ba l kòb lan men l pa oblije pran l fasil konsa. Epi m pral chanje l. Guys, n ap tounen talè. Kounya la, Sur ke a 100 pou 100 Vani pa wè. Vani pa wè guys. Enben ok. Kòm ou pa wè kounya baby, e nou pral pase nan aksyon. Fè anpil paske bagay la peze m yo. Chita. Sou kanapè a? Non, atè atè plat. Non, non, banm ede w chita. Ok guys. Atè a se, atè a frèt wi men. Ok guys. Jan nap gade l lan la, nou wè Vani chita atè a. Ok. Vani chita atè a guys. E sa w gen cheri? M pa alèz. Ou pa alèz? Vani chita atè a guys. E mwen menm m pral met kòb yo atè a. E m pral bay Vani. Oh, sa w gen la? Ok. Ok. Ok guys. Men kòb yo. Men kòb yo. Men kòb yo. Ou gen la met ti bagay la nan do. M pa dakò non. Men kòb yo. Men kòb yo. Kòb fò m gaye tout. Si m pa gaye yo, Vani. Met tout kòb la wi. Tout kòb sa m te wè nan men an. Met tout. Met tout. Pa mete pi fò 10 yo epi tou sere Non. Non, met tout. Ok. Guys, m pa konnen. Ok. Ok. Bon, mwen si m ka pi ranje kamera yon ti kras. Ok guys. E jan nap gade a la, men tout kòb yo atè, epi mwen mare zye Vani pou l al ranmase lajan. Bebe, oh, e pa fini non ankò cheri. Oh, Bondye pou m al ranmase lajan. Guys, isiba pa gen anyen k fasil. Men m te anvi ba l kòb lan kanmenm. M ap ba li l. Antouka Vani, men sa se pou ou, kenbe, lonje men w. Ok, kenbe sa. Wè nan sa a, wè nan sa a, wè nan sa a, li pa gen anyen ladan. Men pral ba w yon kiyè, tout kòb ou ranmase ak kiyè ou mete l nan sa a, li pou ou. Gad yon travay fasil. Ok, bon mwen. Gad yon ti travay fasil. Ok guys. Non, pa, ou pa, non, non, kenbe l nan pwent. W ap kenbe l nan pwent. Ya. Ok. M kòmanse? Ou mèt kòmanse. Bebe. Ya. Ya. W ap pran kòb. Sa w ye la? M santi kòmsi bagay la mal vire nan menm. Kòman mal vire cheri? Non, nan pwent pou kenbe l cheri, nan pwent. Kenbe l nan pwent. Non, non, non. Ou kenbe l nan pwent konsa? Epi w ap ranmase kòb. Oh, kòman? Sa son louch wi li ye bebe. E sak fè lap mal vire a wi. Oh oh. Sa pa pran anyen bebe. M pa oh non. Li pa pran anyen cheri. Paske gade gade. Kòm ba. Guys, nou konn sa ki enpòtan, nou konn sa ki enpòtan, depi zye yon moun mare, m te ka di se nan ti frè lanmò li, paske ou pa konn anyen k ap fèt, nou pa konn sa k ap fèt yo. Enben ok, ou pa ka pran sa? Enben ok, pa gen pwoblèm. M ap chanje l pou ou. Guys, m chanje l pou li. M espere ke avèk sa a, li ap pran plis ke 1 minit pou l ranmase tout kòb yo atè a. Ban mwen non Vani. Ou wè? Ou ban mwen la? Tande, m pran, wè m pran sa nan men w, wè? Wè l? Ou mèt lage l. Wè m pran l nan men w. Ou ban mwen menm? M ba w yon lòt. M pa ba w menm nan. M ba w garanti mèt may. Èske sa e menm nan? Ok. M ap tann ou Vani. Pran lajan, pran lajan, pran lajan. Bebe, sa pa ka pran tout non men. L ap pran, l ap pran, l ap pran. Pran lajan. Pran lajan, pran lajan. Oh, sa bon anpil pou ou, bebe. Bon, m pa pran. Li pa pran? Li pa pran? Li pa pran? m bay lanmyèl lan bebe. Degaje w pran kòb yo bebe. Sa w pran yon kòb ou a k ap fè m bay. Men ki mezi m fè w lan cheri oh oh. Non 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 leve sa leve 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 kiyè leve. Oh nan mache anpil wi la. E wap sanble yo. Gen lespri wi. Ey, m santi w ap pran yon bagay atè a, wi. L ap pran kòb wi guys. Non, m pa fè anyen. M pa fè anyen. Non, non, pa ou pa gen pou fè anyen. Non, non, m pa rale ladan l. Se pou m ap pran, ou rale. Non, m pa rale ladan l. E sa k ap fè bri atè a? M pa rale, m ap avanse kòb yo pi pre w pou w ka jwenn yo. Se sa m fè. M pa pran. Wè m pa ba w tan pou, wè m pa ba w minit pou w fè pou m ranmase. M ba w ranmase kòb w ap pran. Tout sa w fin pran yo, tout pou ou. Depi w ap fè koken lè m ap gad videyo a. Sa k ret atè pou mwen. Lè m ap gad videyo a m ap fache paske sa rele mizè w ap pran moun kòb ou fè m ap fè tout bagay sa yo epi w ap fè koken avè m. M pa fè koken cheri, ou wè li? Ban m ede w. Ban m ede w, wè. Ban m ede w. Ban m ede w. Ou wè fò w pran yon pakèt la. Pran yon pakèt lajan la, wè. M santi w ap pouse yo lwen. Non. Non m pa pouse yo non, m avanse, m avanse yo pou ou wè. Sa l gen la? Pa manyen asyèt la non. E pa leve gwo lo an. Pa manyen asyèt la. Guys, nou wè kòman Vanessa entèlijan? Gad jan l entèlijant. Non, pa gen pwoblèm kanmenm, son kòb m te anvi ba w. Lajan cheri, lajan. Ou rale kòb la jis lè m fin. Non, non, m voye kòb ba w. Non, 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 pa sanble, pa sanble. Ebyen, poukisa w rale yo lwen? Non, mwen pa, mwen rale yo vin jwenn ou, m pa pale. Men, wè. Tout se lajan. Mwen pran ak lafwa nan Bondye m ba ou. Se Bondye fè m pran anpil paske se sou fè koken. Mwen pral gad videyo sa. Wè men men Non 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 se ranmase m tap ranmase kòb yo. Se sanble m tap sanble yo pou ou. Men sa w fè m la M pa fè w anyen, m pa fè w anyen. Ou pa bezwen sanble. Mèsi bokou. Ok, ann ale, ann ale. Wè. Ann ale. Si w ale lwen. Zanmi. Oh oh. Ban mwen lòt veso sa plen. Bon lòt veso sa plen? Pa gen pwoblèm. M ap ba w lòt veso sa plen. Gade. Pa gen pwoblèm. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, pa pran. Enben al dèyè lòt veso a. Ou di m ba w lòt veso, ou pa entelijan pase. Tann mwen. Tann mwen. Tann mwen. M ap bezwen yon lòt veso. Guys, bagay yo pa legliz. M pa ka met tout kòb la anfas li pandan m sòti an. E si l te leve mouchwa kraze l la? Jezi. Ban m kenbe sa pou ou. Wè li? M pa leve mouchwa Ok. Pa eh eh eh. Mete l yon kote pou ou cheri. Ok, men la. Ok. Apre tou nou ba w fè ti egzèsis la ankò. Oh, li pa ranmase pi fò kòb la. Pa rete kòb tèlman non. Oh! Ah! Ou genlè te leve, ou te leve non? Non, m pa leve anyen papa. Wè, w ap rale kòb la. Depi w fin, depi w fin bagay, ou pa gen dwa rale kòb la menn, ou pa gen dwa ap rale kòb la, ou fin mete l, e kòmsi w pa ban mwen, ou regrèt ou te ban mwen. Bagay la twò fasil, m ap kontwole tan kounya. Ou ret 2 minit tande, ban mwen. Ou ret, ou ret, ok. Wè, m santi m la. Non! Ou komèt. Bebe, m pa wè sa w fè mwen non. M santi w retire nan kòb la. Non bebe, non, m pa fè anyen. Mezanmi, moun yo ap gade, y ap wè, m pa fè anyen. Ayayay. Tout kòb yo pou mwen. Epi w ap ban m 2 goud. Oh Jezi, bebe, bebe gen tonbe! Eh, non, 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 non. Non, chéri, non, non, non. Li pa fèt konsa. Gwo veso gen sot tonbe. Oh, oh. Bebe, ban m lòt veso, m sere sa yo. Ay, sa gentan plen? Oh, mwen prèske fini, 30 segond rete. 30 segond, 30 segond. Ok. Pa gen pwoblèm. 30 segond, rete 27 pou. Talè, talè, talè. Kot kiyè? M pa konnen, on kiyè? Ok, ok, ok. Konte, ok, 30 segond la poko rive. Ou fini, ou fini, ou fini. Ou fini, ou fini. Ya, ou fini. Ou fini. Ou fini. Guys, Vani pran tout kòb yo, men ti sa tete yo. Gad gwosè tete. Demare je m non bebe, je m mare lontan eh. Ok. Mwen m pa pran pil kòb vre, epi wap fè m kontan pou granmesi. Woy! Men tout kòb la ret atè a wi. E sak nan, e sak. Bagay la mare nan cheve m wi. Ok. Ok bebe. Ok chéri. Sa se kòb, sa se tout kòb. Ok guys. M pa bezwen kontwole pa m nan, sa se te pou mwen deja. Ok, m mete pa m yo sou kote. Bebe sa mwen met wi. Oh, wi chéri. M met pa m yo sou kote. Epi. M poko byen non. Wi. Ok guys, jan nap gade la, bebe, ey, banm di w, ou konn ou konn sak pase nan challenge lan? Ou kokèn bebe. Bon, ou pa ka mande m 2 asyèt bebe. Mande m 2 asyèt, pa vre? M pral gad nan videyo a pou m wè. Ok guys, Vani kontwole kòb ou jwenn, ou kontwole kòb ou di guys yo, mwen kontwole kòb ou jwenn oubyen? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Kounya bebe, ou di ban m yon kòb e sa w fè. Men wi kanmenm, ban m ede w. Non? Ok. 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 Mezi mwen ede guys. Mwen map mete yo atè ankò. Pa melanje yo. Pa melanje yo, enkyete w. Sa m ba ou tout se pou ou. Hey, demen dwat nan mòl la cheri. Tout pou ou, fè sa w vle. Avan m al travay. Mete 20 sou yo, ala. Epi. Gracias. Ale. Kontwole kò ou. Talè, bon fè bon, paske m pase mizè pou m jwenn ti kòb la. Men cheri m pap pran l, mwen ba ou l. Men moun ayisyèn di w, ayisyen di w bon lè kontwole kò yo ase. M pa konn poukisa. Oh, gen nan 200? M sèk. Ke kòb ranmase la, Fanny? 550 000 peso chileno. Vanou gana 550 000 peso. Hey, ou koke anpil, pral verifye videyo a pou mwen. Ou sanble w retire nan asyèt la lè m pran kòb yo baby. M pa fè sa baby. M pa fè sa. Ok baby. M ba w kòb. Sa w tande a la, ou pral met Santiago tèt anba. Guys, e ban m fon ti chita kot Vani. Ou menm ki te renmen ti videyo sa, ou konn sa pou fè. Abòne, like, pataje, envite yon fanmi w yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la, n ap pote bèl videyo pou ou. Si w te renmen challenge lan, kisa w ap di Vani? Pataje l, like li, epi tou tout sa se bèl bagay. Donk m swete m ap vlog lè m pral lè m pral boule lajan guys, m ap vlog pou n ka wè Kòman m ap boule kòb sa bebe m nan ban mwen anba mizè, anba mizè. Kòman anba mizè? Bebe, nan mwens ke 3 minit ou ranmase tout kòb sa? Fè m pase mizè konsa. Non cheri, nan mwens ke 3 minit ou fè tout kòb sa? Ebyen ok. Guys, n ap wè pou yon pwochèn videyo. Bye!